Hello, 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 hello guys. Bonjou, bonswa. Kòman nou ye? Zanmi m, fanatik mwen yo, chè konpatriyòt mwen yo, kòman nou ye? Mwen salye nou. Mwen konnen byen ke fas avèk pandemi an, nou pa pòte nou byen vrèman. E nou pa bliye lè nou sòti nan lari, toujou mete mas, mete gan nan men nou, jis pou nou kapab konbat avèk pandemi an. Lè nou antre lakay nou tou, toujou sonje pou nou lave men nou, pase alkòl, pase jèl nan men nou, jis pou nou pa enfekte. E zanmi m, kòman nou ye? Se yon plèzi pou m pase avèk pase pa bò isi jodi a jis pou mwen pataje avèk nou. Pafwa nou konnen li bon lè nou pataje ansanm, lè nou pale ansanm, lè nou pataje ide ansanm, lè sa nou ka sòti avèk yon vrèman rezilta pozitif pou peyi nou. E ke nou menm de zanmi m, fanatik mwen yo, e fas avèk videyo nou yo, nou pale plis sou peyi nou, ki se Ayiti. E dènyè videyo nou sot lage avan yè a, li te pale de konsomasyon. Alò, lè nou pale de konsomasyon, se sa ke n ap konsome lan peyi nou yo. E nou menm pèp ayisyen, nou menm k ap viv ann Ayiti, e nou te pale de sa n ap konsome yo, de konsomasyon. Sa vle di sa n ap konsome yo, nou fèt pou trete yo byen, paske se nou ki pral manje yo. Menm ki lè se pa te nou menm ki pral manje yo, pou w vann yo avèk yon etranje, fòk ou trete yo byen. Dakò? Epi se sa yo ke n ap chèche fas avèk peyi nou jounen jodi a. Lè nou di nou t ap pale de kòman nou wè peyi nou pa trete byen. Non sèlman se pa manje nou n ap konsome yo ki pa trete byen, se tout zòn anvwazinant nou yo ki pa trete byen. Nou gen yon peyi ki se Ayiti, lontan ki te Pèl dèzanti, tout moun te konnen l, kote tout peyi etranje yo, lè yo an vakans, se la yo vin fè vakans yo, se la anpil touris kapab desann, paske nou gen bèl plaj, nou gen yon bèl peyi, nou gen yon peyi ki vrèman twopikal, kote ki pa gen fredi. Kote jounen jodi a nou menm, nou pa konn valè peyi nou an, nou kraze l pou nou ka kouri al kay blan, al fè lakay blan. Lè nou kouri al kay blan, al travay kay blan, epoutan nou gen peyi pa nou, nou te ka travay lan peyi nou tou, menm jan tout moun ap travay lan peyi yo. Ebyen, se fas avèk gouvèneman nou yo, moun ke nou chwazi yo, ki pa reprezante nou byen, ki fè jounen jodi a nou menm antanke jèn, nou ka kite lakay nou, ap sòti tribò pa bò. Sa vle di nou te ka ret lakay nou tou, nou travay lakay nou. Men pwoblèm nan, ki sa l ye, se tèt ansanm. Se tèt ansanm ki pa genyen. Depi lan chanm haute lan jiska chanm bas la, se pwoblèm tèt ansanm. Sa vle di pa gen tèt ansanm. Mezanmi, jounen jodi a, li lè pou n panse, pou n konnen kisa n ap fè. Paske nou pa ka gen yon peyi, an premye lye, peyi a ou sipoze pwòpte peyi a. Nou sipoze pwòpte, lè nou gen touris yo desann, se pa sèlman pou sèlman touris la w ap pwòpte, w ap pwòpte lakay ou. Nou mande pou gouvèneman mande mete sa sou pye asenisman pou pwòpte lan asanble seksyon kominal yo, mè yo, chak komin sipoze gen asenisman pou pwòpte, pou kenbe peyi a pwòp. Chak seksyon lan chak komin sipoze pwòpte. Menm nan kapital la tou sipoze pwòpte paske se la tout touris ap desann. Se la tout moun ap desann, se la k peyi a. Lè w pale de peyi Dayiti, ou wè Pòtoprens. Mezanmi fòk Pòtoprens, fòk nou pwòpte vil la, fòk nou netwaye vil la. Nan tout peyi etranje yo, yo anplwaye moun k ap travay lan lari, k ap bale, k ap fè 3 touno, youn maten, youn a midi, youn swa. Sa vle di moun sa yo ap pwòpte maten, midi, swa, lari a ap pwòpte pou l toujou rete pwòp. Nou menm, èske se leta, èske leta nou yo se antre yo pa antre kòb pou sa? Fòk nou panse a sa yo tou. Èske se antre peyi nou an pa antre kòb, kès leta a pa antre kòb pou kontwole bagay sa yo? Nou konnen anndan yon meri, anndan yon meri, Sa yo dwe kontwole anndan meri a tou. Paske se majistra a ki sipoze gen kontwòl meri a, kontwòl seksyon yo, kontwòl komin nan. Sa depan de majistra ki pou fè travay sa yo. Ebyen, si nou di, menm jan nou fè òganizasyon asanble dè mè, dè majistra, nou fè yon òganizasyon, m pa konnen kòman nou ba yo non, nou fè yon asanble, yon òganizasyon dè asèk, dè kazèk, Se menm jan an, nou sipoze fè yon òganizasyon tou anndan komin, seksyon yo, pou nou fè lapwòptay. Pou nou fè lapwòpte. Se menm jan an, n ap fè òganizasyon pou n al defann lòt bagay, nou fè yon gwoup mè reyini lan Pòtoprens, di n ap chache solisyon pou lakay. Se menm jan an tou pou nou fè gwoup anndan seksyon an tou pou pwòpte seksyon yo, pou pwòpte komin yo, pou pwòpte grand lokalite yo, pou kenbe peyi a pwòp, se sa yo. Mezanmi, nan tout peyi nou pase, se sèl lakay nou ki pa pwòpte, ki pa netwaye. Paske lè w pale de Ayiti, ou wè Pòtoprens. Paske se la pèp la chita. Se la ki kapital peyi a. Se la, an premyè pozisyon, nou sipoze kòmanse avèk lapwòptaj la. Lè w pase nan vil la, ou pa sipoze ap pran movèz odè. Se la palè nasyonal la ye. Se la tout edifis yo ye. Tout sa k pou fèt se la. Men li sipoze pwòp osi. Nou sipoze panse a sa yo. Se pa lè n al lachanm lan, nou di nou pral batay, tire kout pwen, fè defann sa k pa lan, pa menm lan kad nou, w konprann. Jounen jodi a, nou fèt pou panse pou lakay nou, panse de bagay sa yo. Pase lè w ap akeyi etranje, menm jan tou lakay ou sipoze pwòpte lakay ou. Paske lakay se lakay. Pa gen lòt moun k ap sot lòt kote vin pwòpte lakay. Pa gen moun k ap sot etranje vin fè lakay. Se nou menm Ayisyen, se nou menm Ayisyèn ki pou met tèt nou ansanm. Nou menm kominote ayisyèn nan ki pou met tèt nou ansanm, ki pou panse pou lakay. Mezanmi, li lè li tan pou n kòmanse reflechi, pou n kòmanse panse pou lakay. Lè, pa egzanp, lè w pran yon pati lan kapital la, ki se kote ki gen bidonvil yo, lè w pran Lasalin, ou fè w a dwa pran Solay, mezanmi, anpil fatra, mezanmi. Nou mande moun ki pral tande mesaj, ki pral tande mesaj sa, ki gen chans tande mesaj sa, ede nou pataje l pou l rive jwenn nasyon ayisyèn nan, pou yo kapab panse pou lakay, paske yon peyi lontan ki te rele la perle des Antilles, kounya peyi a nou pa konn kisa l tounen. Mezanmi, an nou met tèt ansanm pou nou pwòpte lakay, pou nou refè lakay. Ou menm ki lan kominote a, kèlkeswa kote w ap viv lan Ayiti a, e an nou pa tann se majistra yo, kazèk, asèk, delege de vil yo ki pou vin pwòpte bò lakay ou a, an nou met tèt ansanm, an nou kòmanse e leve fatra yo, chache yon kote ki rekile, mete fatra yo. Pwòpte milye yo, kote n ap viv yo, pwòpte yo. Se menm jan lan kominote ke n ap viv la, nou ka fè yon, nou ka fè regwoupe nou ansanm pou nou pwòpte zòn nan, pou nou pwòpte zòn nan. Ebyen, chak semèn, depan de kote w ap viv la, si se an pwovens, chak semèn, si se an pwovens, chak semèn, chak 15 jou, ou kapab pwòpte, si se an pwovens. Men si se nan vil w ap viv, chak jou sipoze gen pwòpte. Paske lan vil yo fè plis fatra, paske se tout bagay ap sot an pwovens vin vann nan vil la. Vil la sipoze pwòpte chak jou l menm. An pwovens lan gen dwa se gazon ke ou ou taye, ou koupe pou pwòpte. Li gen dwa ka tann yon semèn, 15 jou pou retaye l ankò. Men lavil la, fatra, se fatra sou fatra, paske chak jou kote moun nan fin vann, kote mache yo, sitou mache yo, lè moun nan fin vann, nan aprèmidi lè l fin vann l ale, fòk ta gen yon gwoup moun ki la pou sa, ki vini, ki vin bale, ramase fatra yo, pou vil la toujou rete pwòp. Nan maten toujou, fòk gen yon lòt moun ki pou vin pase bale, ki pou ramase po sirèt, po sapibon, po wadèvè, po byè, wadèvè, po bidon dlo, moun nan fin bwè li lage bidon an nan lari a paske pa gen, nou pa mete yon kote pou yo mete fatra, se atè a yo lage l. Fòk gen moun pou ramase bagay sa yo. Sa nou dwe fè nan vil la? Nou dwe sipoze fè yon mete yon veso disponib e pa bò isi rele l fatra rele l basola. Yo sipoze mete yon veso yon kote nan yon milye chak espas ou rive ou mete yon ou mete youn de fason si moun nan fin manje yon sirèt, moun nan fin bwè yon byè, moun nan fin manje yon bonbon, li kapab lage sachè a lan veso sa. Se pa atè a toujou pou l tounen lage l. Se sa yo k ap kontamine nou an. Fèt toujou pou Leta yo fè sa k rele banyo, twalèt piblik. Moun nan pa sipoze ap fè salte atè, l ap twalèt atè non. Se sa yo, demen si Dye vle lè w ap espire sa yo lè w ap pase nan lari a ki pa bon pou nou. Sa vle di moun nan sipoze gen yon twalèt kote si yon pipi kenbe l pandan li sou lari a nan vil la, kote l kapab swa ke l al peye oubyen gen yon twalèt piblik kote l kapab ale l ale l al pipi. Leta yo sipoze panse a sa. Nan vil la chak kote, chak kote, chak espas kote w rive, yo kapab mete yon banyo, mete yon twalèt kote pou moun nan si l gen yon bezwen pou l al fè l. Se sa yo pou kenbe yon pou kenbe vil la pwòp, se sa yo, fò w kòmanse panse a sa yo. Si w pa gen yon twalèt piblik, si w pa gen de twalèt piblik lan vil la, ou di w ap kenbe vil la pwòp, ou p ap kapab. Ou p ap kapab. Fòk ou gen twalèt piblik. Fòk ou gen twalèt piblik. Epi nan twalèt, anndan twalèt piblik sa sipoze gen tout bagay konfò modèn. Pou moun nan fè bezwen l. Epi fòk gen yon anplwayè, yon moun k ap travay anndan banyo sa pou banyo sa toujou rete pwòp. Wi. Mezanmi nou mache nou wè kòman bagay yo ye, nou vwayaje, fòk nou panse pou lakay. Pou w kenbe vil la pwòp, premyeman fò w panse a de twalèt piblik. Fò w fè enpe twalèt piblik lan vil la. Paske lè li moun nan si moun nan gen yon bezwen li voye je l anwo, li voye je l anba li pa wè okenn moun, li oblije li l al dèyè yon machin, li fè bezwen l. Non, fò n panse a sa yo. Fòk chak espas ke nou rive lan vil la, chak kote nou rive de kilomèt, ou mete sa k rele yon banyo, yon twalèt piblik. Kote si moun nan gen yon bezwen, kote l kapab al fè bezwen an. Li gen yon pipi kenbe l kèlkonk, li gen yon twalèt kote l kapab ale fè li. Se sa yo mezanmi. Paske si w pa gen sa yo, ou pa ka pale de lapwòpte. Ou pa ka pale de lapwòpte. Fò w gen sa yo dabò. Pou fò w gen sa yo dabò pou w pale de lapwòpte. Fò w gen sa yo dabò. Mezanmi, e mwen tounen salye nou yon fason espesyal, se Always Delens, nimewo 1. Moun ki poko abòne avèk chanèl la, nou swete nou fè sa pou nou, ede nou agrandi avèk chanèl la, ede nou pataje l sou tout rezo sosyo yo, pou n kapab Pase fè sa pou nou, silvouplè. Ede nou pataje li toutotan ou kapab. Mesaj sa a li bon pou tout otorite konsène yo Ayiti pou yo tande l. Pou tout moun k ap viv Ayiti tande l paske li bon pou nou tout. Paske lakay se lakay. San tèt ansanm, san inyon, san inite, nou p ap ka vanse. An nou met tèt ansanm pou n fè lakay, pou n refè lakay paske se pa lòt moun k ap sot lòt kote vin fè lakay, se nou k pou panse pou lakay. Bon, m ap kite nou la. E moun ki poko abòne, fè sa pou nou. Abòne e abòne, klike sou touch notifikasyon an, klike sou pèsonalize tou, epi chak videyo nou lage w ap gen chans jwenn li. Se te Always Delens ki te avèk nou la. E mwen panse a chak enstan m ap pase pataje avèk nou, pataje avèk nou videyo e pataje ide avèk nou, pale ansanm avèk nou. M kwè li bon pou nou tout, paske se nou pou.